Ou mechan anpil, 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 anpil. Silvouplè, pran wout legliz tande. Talè. Hey! Lapolis ban m 2 bal. Men kounya men blomay ap fè moral mwen. Pran legliz, kòman pran legliz la? Se paske m renmen w wi, oswa pran wout legliz, vi w ap pase mal menm jan ou touye demwazèl la. Talè, yon bèl fanm tankou m, yon jenn fanm tankou m, pou wè m ta al rantre legliz kounya, ou pa t ap ri m? Èske w pa t ap ri m? Gad manman lougawou a mesye, ou pa wont a bouch w ap di sa? Wè, mwen k ka fè moral ou. Konn kisa m ap di w mwen menm kòm konsèy, ou konn ki konsèy m ap ba ou, Dich? Kite restavèk. Ou fè restavèk tout moun nan zòn yo. Ou konn yon bagay? Bagay legliz w ap di m nan kenbe l pou ou, oke? Soumoun. Jan manzè frekan mesye. Mwen menm sa l wè te ka fè estavèk lakay moun mesye. Se pa Ou pa lejitim sa menn. Menm misye fò m pete yon dyèl a misye m fè misye retire pawòl sa nan djòl li tou wi. Mezanmi hey! Bon, apa mele mezanmi, pa gen anyen bò isi a k fèt pou l pa pale, men nèg la vin di w konsa li konnen mwen k tiye Astrid. Epi tou m tèlman mele men m pa ka dòmi lakay mwen, m wè depi m fèmen je m e Astrid m wè devan m a yon kouto k ap vin pike m. Paran Astrid genlè fè yon bagay dèyè m wi, Jezi nan kisa m pran la, gad nan kisa Jeff mete m, epi l fin gwòs mwen li pa vle pran pitit la, men m ap depare. Oh Jezi, bagay yo kòmanse myèl pou mwen la wi. Kot Mirlanda, li ban m mande. Ap bwè kòb ou? Chita la avè w ap di m ap bwè kòb mwen non. Se pa paske w moun dyaspora pou l ap sòti chak jou non men gaspiye bagay. Depi avan yè lè m fin pale a Lejitim nan ou deplase m bay kote w non. Sa vle di depi avan yè w ap bay madanm ou love? Ya, m ap bay madanm mwen love, m ap woule vant. Ebyen bèl bagay lè nèg pa gen pitit papa an pasan menm. Kòman w ap jere pitit la la menm? Tout bagay ok? Ya, ya, tout bagay ok menn. Monchè, Depi lontan tou menn, mwen, kòmsi tout rèv mwen menn se pou m te gen yon timoun menn avèk yon bèl fanm kòmsi m renmen. Donk, erezman menn se ou ki jwenn chans lan menn. Chans? Gen chans anpil wi menn. Yeah. Ala bagay fèt rapid papa. Monchè, tout sa m ta swete w menn se pran swen pitit ou menn, okipe madanm ou menn. So, menm lè w ta vwayaje menn, toujou pran swen fanm nan. Non, a sa pa chay monchè, bon, oh, sa son bebe m gen m pati avè l menn, pa gen pwoblèm. Yeah menn, paske, so, si lè w di sa ka retounen avè w menn, se paske l renmen w menn. Ou konprann? So, sa k enpòtan, lè w gen yon fanmi menn, epi ou pran responsabilite w, sosyete a gade w byen. Ou konprann menn? So, take care de pitit ou menn. Ah. Wi, sa pa yon pwoblèm monchè, moun nan gentan al lopital, fè tchèkòp, li manje byen, bebe ap grandi. On ti fi oubyen on ti gason? Nou poko konn bagay sa, nou poko konn bagay sa. Sa w ta swete l ye ou menm? Ah bon. Si w t ap gen yon pitit, sa w ta renmen l ye? Monchè, m renmen pitit fi anpil wi baz. Bon, pou l sanble a manman l? Bon, jeneralman li t ap pi bon toujou. Si l sanble a manman l. Ah mwen menm se yon ti gason m ta renmen l ye mwen, yon ti gason. Antouka frè, m renmen relasyon an menn so. Bon, youn nan pi gwo erè m fè paske menn m t al pandan absans ou menn epi m te. Ah monchè, sa pa anyen monchè oh ah. M te lòt bò a moun nan te bezwen yon rekonfò, bon patnè m, bagay sa yo. Sa pa anyen monchè. Monchè, pran swen pitit ou tande. Pran swen pitit ou menn. Pou tout bagay ka nòmal. Tout bagay nan nòmal, m panse ke l ap mye menn. Ya, pa cho, pa cho. Yeah man, se jan m di w la menn. Take care de pitit ou. Ya, n ap jere sa monchè. Oh, sa k gen la mesye? Sa k gen la? Sa e pa pitit yo? Yo, fò w pran swen pitit ou tande papa. Yeah, m ap fè sa. Men fò w pran swen kilòt Milova yo wi. Se konn sa kilòt Milova m te gen ap lave lòt bò a wi frè. Tande sa. Nèg la pa okipe kilòt Milova kounye a l ap veye bagay moun. Yo frè, so, m pa konn kilè w ap tounen dèyè a ankò men toujou panse avè nou wi menm nan baz la. Ou vin la menm. Pa cho monchè, ou menm lejitim baz mwen depi lontan monchè, m konnen nèg ki pap janm trayi m nou ye monchè. Gade ou vin la menm yon ti tenis ou pa pote bay moun. Ah, ba yo, ba yo poko de bagay non, poukisa wap fè sa, m gen tout tan sa la, yo poko janm de bagay non men gen bagay ki sou dlo toujou pou nou mesye. Oh, e ou pa janm di anyen menn. Ah, sa wap di la, m tap ba nou sipriz menn, m tap tann lè bagay yo vini menn. Bon, bagay bebe sa kòmanse kraze m nèt tou la wi frè. Sa w konnen, tout ti kòb m genyen kounye a se pou timoun nan menn, m voye manzè al lopital menn. Oblije wi menn, so, Monchè, ou konn medam ayisyèn yo kòman yo ye. Yon ti moman, lè yo pa, swa yo gen vètij, oubyen, yo gen pwoblèm tanzantan. Sa vle di fò w toujou gen yon ti kòb yon kote ki sere men, epi lè yo gen pwoblèm pou w al lopital. Monchè, ebyen e sa l ye. Bon, lè fini tou, m jere timoun nan tou mwen. Ou konnen manman mwen. M potko janm ba yon piti, men li jere sa. Pa yon chou, mwen. Antouka papa, fò n ta monte anlè a pou n gen kontwòl lejitim wi. Ebyen pa yon chou nou fè, ann ale. Ay, bon, m byen etone m wè madanm mwen dèyè lopital la poko. Hey wa! Sa k cho menm, sa k cho menm? M di manzè konsa, gade, mwen ma telefòn nan kiyès ki pi enpòtan? Manzè di, oh Trezò, e soulye w. M di non! M ap pran telefòn nan, nèg pa ka ap ekri w. Kounya la, yo, sou may m ye, m bezwen al nan pwogram, m bezwen plane telefòn nan. Kounya la, m di, mwen ma telefòn nan sa k pi enpòtan. Kounya la, pandan l ap peye m di, ey, m ap fout! Manzè di, oh, kenbe telefòn nan Trezò, bagay sa yo. M bon sou li. Yo, men la, yo tèlman gen magi. Plane 300 dola. Yo, m pa di w avè m bon ti fanm ki vin lakay la baz. Lè m gade m wè ou swaf. M al achte yon tambiko. Mwen menm ki konnen mwen se yon bòs li ye baz. Mwen menm m pral brase l, m fin achte tambiko l pa janm di m anyen. M pap ba w manti e sandal la m pase m gentan pran m al vann lontan. M voye manzè lakay li pye atè. M di te gon ti sè m ki vin ak prete sandal la k sòti. Ou fou menn. Yo a pa tande sa papa. Yo, gon zen k ap bouyi tou cho nan lari sa la piti. Ou pa konn anyen? Anben bòs Sourit ban m yon nouvèl frè. Bòs Sourit? Wi. Bòs Sourit wo wi. Oh, si misye wo, anben m pral ba w, m pral di w, vye dyaspora sa w tande k vin la frè. Ki dyaspora? Dyaspora w konnen k ap bay. Ti Pipo? Wè, Ti Pipo. Oh, Pipo. Anben frè. Pipo frè, sa misye gen? Eh, misye nan gwo cho la wi frè. Oh. Oh, apèn yo ba misye yon pitit ki pa pou li la. Nan gèt! Kou la gèt, mesye! Yo, sa fè m mal, menn. Ou konn sa ke sa fè m mal? Men ou oblije dakò paske misye pa jere blòdè, menn. Misye pa jere blòdè, gen bagay m pa ka antre ladan, m pa ka di misye anyen. M te ka tire misye. Ou menm ou genlè panse m gen kontwòl tout satelit la nèt wi, baz. Gèt! Nou menm, nou, je nou, telefòn nou, megabay nou. Lè m fè sa, m met 10 kout pap patap sou sa. Ou genlè pa e kontwòl lemond m ap chache wi. Sa k pase? M anfòm mwen, ou menm? Ah m la wi. Pa pou dat Nèlou mete m kanpe la non. Ou pa wè l anba a ap vini? Non, anfèt m pa gad sa non paske m te tèlman distrè nan telefòn mwen. Bon, kote w pral ou prese konsa? Oh, ka yon manbo m ap rive la wi sè. Oh. Sa w genyen? Tout lasent jounen se manbo, manbo, ka ougan. Men, li pa bon lè n ap mache ka ougan konsa non. Yo ka ban nou yon pwen, yon pwen lougawou gwo midi n vole. Talè, e pa fi a ap rantre nan vi prive m? Non, tande, m pa rantre nan vi prive w non, men m ap ba w konsèy ki ka bon pou alavni. Gaëlle, pa fè m gaye sou ou la non baz. Nou deja gen pwoblèm mwen la, pa fè m gaye sou ou la. Jezi renmen w, ou pa konn sa? Wi, Jezi renmen m, Jezi renmen tout moun wi. M renmen l tou. Yeah, Jezi renmen m, li renmen tout moun e m renmen l tou. Wi, li renmen w, men jan de bagay sa yo, li pa mete w kòmsi pou w ap fè yo. Li kite w yon plas espesyal pou w, e pa jan de bagay sa yo li te mete w sou tè a pou w t ap fè. Tou dènyèman, m sot priye pou Astrid, inèdtan pa pase, m tande Astrid mouri. Daprè enfòmasyon m pran nan zòn nan, se ou k touye l. Men mezanmi, poukisa tout krim sa yo? Bondye gen pou l tounen, ou konn sa? Talè, sa nou jwenn nan akize moun menm? Mwen ou menm avèk nèg ou a k rele Blomay la, m wè nou wè m sou wout mwen n ap pale m de Astrid. Astrid pa t ti sè m, li pa t anyen pou mwen non. Kisa n ap vin ban m kenbe pou nou la? E menm ke mwen k te tiye l. E nòmal Astrid bat bouda l, m fè l rete. Talè bon m di w yon ti bagay. Si Astrid pa t antò, w konnen l t ap pase? Èske w panse l t ap pase? Sa nou te bezwen konnen an, nou konnen l. Pase m wè ou menm avèk nèg ou a k rele Blomay, depi nou wè m sou wout mwen n ap pale m de Astrid, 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 Astrid. Sa n te bezwen konnen an nou konnen l, kounye a n a kite bouda m an repo. Ben oke manman, se sa m t ap di w. Antoulèka gon pwovèb ki di sa w fè sou tè a, se sou tè a w peye l. Gaëlle m a di w pè wi tande. Ou p ap gentan fini. Merde. M ale. Franchman. Kretyèn li ye, l chaje nèg nan zòn nan l kretyèn. E bon mwen? Kot fi sa menm? Men, ou bagay ki ti fanm men. Ki ti fanm? Lòvdia monchè. Lòdia? Wi, Lòdia. Sa? E kòman sa Jeff? Yo, men misye ap vin anlè a. Misye renmen nou. Yo, ti mesye, sa k gen la? Ah, nou. Oh, Djaspopo, kòman w ye la bòs mwen? Zanmi, depi m wè w, m pase vè li. Ala nèg fre. Zanmi. Ti mesye, Sa k cho, sa k cho. Nou wè m poko janm rive sou nou. Depi lè m vini an, se pa fòt mwen non, men pa gen tan, men. Men talè konsa nou pral desann anba a la, nou pral bwè de twa bagay. Oh oh! Oh, nou mele! Nou mele. Byen pèdi lavi m. Dyaspora, granmèt. Se nou m t ap chache la tou wi. Oh, apa nou, sa k pase? Bon, enfòmasyon m bezwen nan zòn nan la, yo di m se nou ki Google zòn nan, donk se nou m bezwen. Talè, talè, talè. Alo? Se vin chèche enfòmasyon nan men nou. Mwen menm m pa konn pou ou non. Kòm ou te gentan ban m li, 50 pou ou, 50 pou mwen. Ti kas ki nan kou l lan, mwen menm, m renmen l, mwen menm. E nou pral brase mawon. Bagay m gen bagay m tande pou di. Apa li te yon tenis san pye la ka bon bon ti bagay trè klasik. Wa renmen. Ban m tenis lan non mwen. Pa pran jeans non. M bal konn, m bal konn. Ah pa fè sa. Ban m pran tenis lan met pran kas la jeans la. Pran tenis lan m ap. Bon, mesye. Jan m di nou an. Wi, dja. Yon enfòmasyon m bezwen nan zòn nan la, yo di men nou ki satelit zòn nan, nou GPS, nou tou branche. Tout bagay, tout bagay nèt. Kèt ti mesye. Chita non dja. Ou genlè timid. Ou pa timid non apa. Tande sa m di w la. Nou konnen depi lè m vin nan zòn nan, nou konnen nou gen yon ti dam sou katye a. Jodi a. So nou konnen ke sè dènye tan la gen bri k ap bri sou katye a. L ansent pou mwen. Se, men. Sa, talè, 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 sa gon bagay. Nou menm se vann nou vann enfòmasyon. Vann nou vann pawòl nou, vann nou vann. Pa gen pwoblèm mesye. Wè, gen ekip radyo k ap travay avè nou. Kòb pa chalè. Gen anpil radyo k ap travay avè nou. Kòb pa chalè, kòb pa chalè ti mesye. So, e bezwen m bezwen konnen. Paske mesye. Ti manzè ansent mwen menn, so wè pitit la nan vant m gentan renmen l menn, so konnen manman m te toujou apresye fi a, manman m di konsa depi fi a met pitit la atè l ap tou rantre vin pran l. Lò, lò, lò w met vant ou, lò, lò, ey, esize, lò pawòl la twò cho, lò w met men w sou vant fanm sa, ou pa pran kou? Wi, ti fi sa ban m anpil kout pye, bon sa e bagay ki natirèl. Ah, natirèl, natirèl, ebyen bòs la. Kòmanse, kòmanse fè n plezi epi n ap fè w plezi.